bliye branche, abone, like, kòmante. Ciao! Swiss Remix, Swiss Remix. Swiss Remix. Ya, ann fè l tou. Bonswa tout moun, sa depan nan kilè ou pral gade entèvyou sa, e se ba Atis Bourad, chanèl paw la. E jodi a la nou vini pou nou prezante w yon gwo emisyon, yon gwo show, se avèk les finalistes du grand concours d'interprétation de chant que la radio Amicale te òganize pou ses 18 ans. Donk nou avèk youn nan finalis sa yo ki la, yon final ki gen pou fèt vandredi 18 mas 2022. Nou avèk yon zanmi ki se yon finalis, e zanmi m kòman w rele, fè yon ti prezantasyon pou piblik la. Bonswa, non pa m se Wardon Dimitri. M abite Riyèl dè Flè. S on fyète pou mwen, m te patisipe nan gran konkou Amikal FM te fè a. Men sèlman m ap salye chak moun nan radyo Amikal. non, Bardou, e ou soti nan yon faz ki te tèlman difisil, pase premye tou, dezyèm tou, kar de final, e kounye a ou nan stad final. Kijan w santi w? Èske w santi kòmsi ou alèz? Èske w santi ke w prè pou final sa? Bon, wi, m santi m alèz paske se yon etap m gentan pase, pi gwo etap la se, m santi m fyè paske m nan final la, menm ke m te jwenn anpil kritik, m santi m fyè de tèt mwen. Jodi a la, ou di w santi w fyè, donk ou deja se yon finalis, e kòman motivasyon an ye lakay ou pou final la? Bon, n ap travay pou nou lite pou n ka fè sa nou dwe fè. Donk, di nou non, finalman, èske se pa chans ou patisipe nan konkou a, oubyen se te toujou rèv ou pou te patisipe nan yon konkou konsa, pou te vin yon gran chantè? Fon ti pale nou de sa. Bon, se yon bagay m pa t panse m te ka fè. Just, m te annik tande mizik lan, epi tou Bimix, m te kwaze ak Bimix, epi tou Bimix te ban m tande l, m te vin menm jou a m al konnen mizik lan, epi tou m vin renmen mizik lan, epi tou m tou vin patisipe nan konkou a. Mwen m santi m fyè paske m te patisipe nan konkou Amical FM. Donk, Bardou, èske kounye a la, apre eksperyans konkou sa, èske w gen lide pou kontinye nan mizik oubyen w ap kanpe la? Èske w gen lide kontinye chante? Bon, m ap toujou kontinye paske depi w kòmanse fòk ou fini. Donk, ou vle di moun yo ke yo pral tande Bòdwon nan mizik pa l, Bòdwon pral soti mizik pa l, Bòdwon pral fè albòm, Bòdwon pral fè mixtape jan moun yo di a. Di nou non, ki rèv Bòdwon kounye a apre konkou a? Apre konkou a, rèv pa m, mwen vle pou m ta chita, pou m, yon kote pou m chita pou m byen panse pou mwen pou m fè yon mizik, mizik pa m pou moun ka sipòte m plis. Donk, m panse se bòn chans nou ka di w, Bòdwon, men fon ti pale moun yo de lekòl ou, aktivite eskolè ou, kisa w fè, èske w toujou lekòl, èske w toujou ka paran w, kisa w fè kòm aktivite ot ke chante? Byen, mwen ka paran m toujou, mwen nan, m ap fè nevyèm ane. M ap kontinye toujou rete nan mizik lan la. Apre sa, pou m travay, men pandansetan m nan lòt kou, m nan kou dekorasyon AJ. Ok. Donk, non sèlman ou fè mizik, ou lekòl, epi w ap aprann yon bagay pwofesyonèl tou, sa se byen, se ankouraje. Bon, donk, kenbe la, pa lage, m swete ou gen bòn chans pandan final la, ou jwenn yon chans akonpanye w. Nou pa konnen si ou te ka chanpyon menm, se sa n ap swete a tout finalis yo. E disi la, fè bon repetisyon, byen prepare w pou w bay yon bon final. Wi, wi. Pa gen pwoblèm, Bòdwon, mèsi anpil. Dakò. Bonjou, bonswa, jan ou wè la, se Ba Atis Bourad, chanèl pa w la, n ap salye chak grenn moun ki abòne a chanèl sa, ou menm ki toujou ba nou ankourajman, ki toujou motive nou pou nou travay plis. Ou konnen depi se bagay ki gen rapò avèk ar, mizik, penti, kèlkeswa sa l ye a, se Ba Atis Bourad. Jodi a la nou avèk youn nan finalis gran konkou dentèpretasyon de chan ke Radyo Amikal te òganize pou ses 18 ans. E nou avèk madmwazèl la la, nou pral pran mesye pou n kite l prezante li e nou va poze l kèk ti kesyon. Ok? Bonswa madmwazèl, kòman w ye? Nan dizyèm seksyon Leyogàn. Mwen genyen 25 an, mwen etidye gestion des affaires, sètadi mwen se yon jestyonè. Donk, m panse m viv, m fè tout tan m Leyogàn, se sa. Mergile, e jodi a la, ou se youn nan finalis, youn nan moun ki kalifye pou ta ranpòte konkou sa, e kijan w santi motivasyon an ye pa rapò a ou menm e avèk gwoup ou a, mesye w ap chante a, kijan motivasyon an ye lakay nou tou de? Bon, m panse se toutafè nòmal paske depi o debi nou te travay pou nou rive nan final. Donk, nan faz ke nou ye la, nou jis an preparasyon pou nou rive nan gran jou sa. Se yon jou n ap tann avèk enpasyans. Donk, se yon jou tou nou motive anpil moun. pou vin sipòte nou, vin gade nou, ki travay n ap fè nan Amica. Mergile, èske se pa chans ou tonbe nan konkou sa, oubyen ou swa abitye, ou abitye chante deja? Èske se premye eksperyans ou? Alò, mwen abitye chante, mwen chante legliz, nan dòt aktivite kiltirèl, men mwen potko patisipe nan konkou. Donk, se premyè fwa mwen patisipe nan konkou e ke mwen jwenn viziblite sa, se yon gran opòtinite pou mwen. Mergile, apre konkou a, e si toutfwa ou ta chanpyon oubyen ou pa ta chanpyon, e èske Mergile ap bay mizik vag oubyen Mergile gen yon lòt bagay nan tèt li li vle fè? E kòman sa, an palan de karyè atistik ou, èske w ap tou pran l oubyen w ap lage l? Rèv mwen se te pou m yon gran atis, menm si anpil moun konnen m ta, donk a 25 an, gen moun ki te konnen m pli to, men gran piblik la, m ka di a 25 an yo konnen m. Deja mwen se yon gitaris, mwen jwe gita solo. Donk m panse se yon bèl maryaj si m ap jwe enstriman epi m chante, donk m konnen m gen kapasite a. Aprè konkou an, m ap toujou travay pou m fè fanatik yo, moun ki deja di m ke Rose, kontinye travay, kontinye travay, ou gen talan, ou kapab. Donk m ap toujou chante epi m pral repran mizik mwen an men. Fò m di w ke mwen pasyone de li anpil. Donk mwen pral toujou travay e ke pou m ka rive kote m vle rive a. Apa de mizik, ki lòt pastan Rose genyen? Ki lòt bagay li renmen fè, apa de travay? Apa de mizik, se sinema epi lekti. Ok. Donk Rose, kounye a, Rose ki te avan konkou a, Rose ki konkou a la, ki diferans ou fè ant de Rose sa yo? Pèsonalite epi kòman, jan konsepsyon piblik la gen de Rose sa? Alò avan, pi gwo pwoblèm moun ki konnen m konn chante deja yo te gen avè m, yo te wè m te manke kwè nan tèt mwen. Donk, se avèk anpil difikilte lè m fin chante oubyen m fè rekòd vwa m pou m tande l aprè, donk m te gen difikilte sa. Se kòmsi m toujou tande, li pa bon, li pa bon. Epi lòt moun ap di, waw, ou chante byen, ou chante byen. Donk, lè m vin nan konkou a, lè moun tande m chante, yo di m chante byen, men kisa pou korije, men kisa. La, m kòmanse, m wè gen anpil moun ki ap sipòte m, m di la m ka avanse. Petèt sa m t ap fè avan yo te toujou bon, se mwen ki pa t kwè nan tèt mwen, se sa. Èske Rose deja gen yon staff management ki apwoche l oubyen ki ap travay avè l deja? Kòman sa ye pou sipò l? Alò pou sipò a, se nou gen yon staff, kòm m ka di sa, tanporè pou konkou a. M te oblije reyini anviwon 6 moun ki toujou ap ba nou bourad. E ladan yo Koze Imaj Lakay jwe yon gwo wòl. Donk nou gen moun sa yo ki toujou ede nou swa pou kotche nou nan vokal yo oubyen detay ki gen rapò avèk videyo, foto, tou sa pou ede pwomote atis yo, mwen menm avèk Stargy. Donk, an vrè, nou poko gen yon staff ki ka di sa ki rele mizik ki pou ede nou avanse. Donk, toutfwa nou ta jwenn moun ki apwoche nou, m panse li ap bon pou nou. Deja, se yon envitasyon, m panse ba Atis Bourad, se yon platfòm ki gen de estidyo ki lye avè li, Vob Beats, epi nou gen Chalè Records, nou gen Lucas, nou gen Master Studio. M panse se youn nan bagay nou prè pou nou fè, pou nou envesti e avèk atis ki kapab yo, m panse ke se youn nan posiblite gwoup sa a pral jwi. Donk, pou lenstan la, n ap rete nan stad kounye a, konkou amikal la pou nou avanse avèk atis yo. Men apre grand final yo, nou panse ke gen kèk platfòm e mezon pwodiksyon tou ki kapab apwoche nou. Di nou non, Rose, e lakay ou w ap viv pou kont ou, oubyen w ap viv a paran, oubyen ou deja majè, oubyen fwaye pa w deja? Alò, m ap viv avèk paran m, manman m, papa m, epi de sè, yon frè. Dakò, m panse nou p ap twò long avèk entèvyou sa. Atis yo vin pran plezi yo la, yo kapab wè nou nan yon bèl plas la, se Boukanè Beach and Resort. Se youn nan kote ki patwone konkou sa e ki patwone platfòm nan tou. M panse chak fwa platfòm nan gen yon moun ki patwone l, nou menm ki se abòne yo, fòk nou vin pran plezi nou nan Boukanè Plage and Resort. Dayè se pi gwo otèl ki gen nan komin nan. E m panse se youn nan bagay k ap fè nou plezi lè w vini, ou konsome, ou dòmi, ou enjoy. Dayè gen yon bèl pisin, gen yon bèl lanmè. Mèsi Mergile, m panse se p ap dènye fwa n ap pale, men Felisitasyon deja e bòn chans. Mèsi, Big, m kontan. Mèsi. Dakò. Sa se pou bèl medam mwen yo. Ou gen mennaj? Kiyès ki di w gen mennaj? Epi tande sa. Yon ti kreye lakay. Ouvè kò nou dja. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se avèk plezi nou toujou la sou chanèl sa. Chak fwa nou gen chans lan pou nou prezante yon nouvèl videyo, yon nouvo atis, depi se bagay ki konsène ar, nou toujou la. Avèk zanmi pa w Big Man, nou avèk yon gwo atis la, youn nan finalis e konkou chante radyo Amikal, e nou pral pran le swen pou n kite l prezante tèt li. Bonswa madmwazèl, kòman w ye? Bonswa, m anfòm. Kòman w rele? Non pa m se David Faneisha, non atis mwen se Faïd. David Faneisha, jodi a la w gen chans pou pami lè finalis de gran konkou ke Radyo Amikal òganize a, kijan w santi w? Bon, pou m byen di w, m santi m byen, m santi m alèz, paske mwen wè mwen patisipe nan final konkou a, m santi m byen. Donk, Faneisha, apa de mizik, ki lòt bagay ou fè ankò? Èske w se yon moun ki gen lòt pasyon? Se sèl mizik ou renmen? Èske w gen lòt bagay ou fè? Aprè mizik lan, mwen se yon chèf kwizin. Mwen prepare pla, kwa dòt ankò. Paske mwen renmen mizik la anpil. Aprè mizik lan, se li avèk etid mwen. Byen ke m poko fini, mwen te jis fè yon kanpe l pou m te ka al aprann metye. Epi lòt ane, pou m te ka kontinye. Pa gen pwoblèm Faneisha, se byen ke lè w gen rèv ou, final la se pou vandredi. E kijan w santi w, èske w deja santi w motive pou w al nan final la? Wi, m santi m byen motive pou m al nan final la. E anplis, m ap bat pou m te ka plis akselere sou sa m ap fè a, pou m konsantre m sou sa m ap fè a. Final la ki anonse l difisil paske gen anpil gwo lòt atis ki la, èske w pa pè, ou santi w kijan pou w fè final la? Wi, m santi m byen, m santi m fèm pou m fè final la. Nou konnen ou gen anpil atis ki ka bay vag lè yo sot nan yon konkou, swa yo premye oubyen yo pa premye, apre yo bay vag. Faneisha, sa l konte fè? Èske w ap bay vag oubyen w ap kontinye chante? M ap kontinye chante paske m renmen chante. Mizik se pasyon m. Nenpòt sa m ap fè, m toujou ap chante. M ap kontinye paske m renmen lè m ap eksprime m anpil. Mèsi Faneisha, n espere ke sa ale byen pou ou. Nou toujou la nan platfòm sa pou sa. Deja bòn chans e bon kouraj. Mèsi. Jan nou wè l la, nou nan yon bèl plaj, Le Boucanier Beach Resort, e ke n ap felisite e n ap remèsye, ki ban nou posiblite vin fè ti bout moman sa ansanm. E nou avèk youn nan finalis gran konkou dentèpretasyon de chan k ap òganize la Radio Amicale, e m espere ou menm ou te viv evènman sa, nou nan yon final la. Nou avèk youn nan finalis yo. Kòman w ye zanmi m? Se yon plezi pou n akeyi w jodi a. Bon, premyèman, m ap di bonswa a tout fan Radio Amicale. M ap di mèsi tou a tout fan konfyans an Jezi. E bon non manman m ak papa m te ban mwen an se Chante Délivrance. Jesou, di nou non, kounye a w nan final, e a ki emosyon w pral pase final sa? Èske w santi w motive? Kòman sa ye bò kote pa w? Bon, m santi m gen yon motivasyon ki vrèman, vrèman, vrèman palpitant e m kwè tou ke m ap ranpòte laviktwa. Bonjou, bonswa tout moun. Jan w remake la, nou toujou nan Le Boucanier Beach avè atis yo, youn apre lòt, n ap entèvyouve, ki prale nan grand final konkou sa, konkou entèpretasyon de chan, e sou platfòm pa w la, pa Atis Bourad, tout kote nou la, depi se koze mizik, depi se koze atis, nou la. Bonjou, bonswa zanmi m, kòman w ye? Mwen salye tout moun ki ap swiv nou live lan, k ap swiv nou videyo sa. Mwen salye fanmi m tou, manman m, papa m. Mwen anfòm, big man, e ou menm? Anfòm zanmi, m èske w ka fè yon ti prezantasyon pou moun yo, pou w di yo kiyès ki la, nan ki zòn ou soti e ki non? Mwen se Ashley Jupiter, mwen soti Miton, mwen se yon jèn talan k ap evolye nan mond mizikal lan epi se tout mwen menm, mwen gen 18 an, mwen renmen mizik anpil, mwen renmen rap, mwen renmen chante, mwen renmen jwe kibòd, jwe gita, tout sa yo. Sa yo se talan m, se talan Bondye ban mwen e m ap egzèse yo. Di nou non Ashley, e a ki emosyon kounye a ou nan final apre yon long konkou, kounye a ou nan faz final la, ki jan w santi w pral antame final sa? Èske moralman ou gentan gen tout sa w dwe genyen kòm motivasyon pou byen fè final la? Mwen gen tout sa m te sipoze genyen pou m te ka antre nan final sa danble, e nan kreyòl la, danble m ap antre e mwen gen tout fan mwen yo k ap sipòte m, mwen gen moun k ap ban m kouraj, k ap ankouraje m, k ap di m konsa, m bat pou m chanpyon e m kwè mwen menm m ap chanpyon. Se avèk yon plezi pou m patisipe nan final amikal la. Apa de mizik, èske Ashley gen lòt bagay li fè tankou lekòl e gen lòt aktivite li fè ot ke mizik? Wi, mwen gen lòt aktivite tankou mwen fè elektrisite, mwen fè plonbri, mwen nan karelaj la, m ap aprann li poko fini. Men apre sa, sa m fè ankò, mwen ap kontinye avèk etid mwen pou m te ka ale nan sa m vle aprann nan, pou m te ka vin sa m vle ye a demen. Bagay ki rive la, li pa senp. Donk Ashley, e apre konkou sa, di nou non, kisa Ashley pral fè? Èske l ap kenbe mizik oubyen l ap bay mizik vag? Apre konkou sa, m ap kenbe mizik avèk lekòl mwen, lekòl la avan, e m ap kenbe lekòl lan, e m ap kenbe mizik lan pou m te ka rive kote m vle rive avèk mizik lan. E m ap travay anpil pou sa. Di m non, èske Ashley gon stil li prefere nan mizik? Èske Ashley se konpa, se R&B oubyen rap oubyen èske Ashley se yon atis ki inivèsèl, ki ka chante tout tandans? Wi, sa se yon bèl kesyon. E pou zafè mizik, mwen abil nan tout tandans yo. Men gen yon tandans ki prefere m, ki se gospel. E se ladann tou mwen panse m ap pouswiv pou m rive avèk karyè m, se ladann tou m ap fè karyè m. Di nou non Ashley, e kanta mwen menm se chans m ka swete w, bòn chans, kenbe la nan karyè mizikal ou, ni nan konkou sa, e ke Bondye pwoteje w. Nan tout sa ou gen pou fè, pa bliye se plis motivasyon, se sa ki kle siksè. Ok, mèsi anpil. Mwen remèsye tout moun ki t ap gad videyo a. Mèsi anpil. E kontinye sipòte m sou YouTube. Mwen poko gen yon kont YouTube la aktif e mwen panse m ap kreye li tousuit aprè konkou la. Mèsi anpil. Lè nou tou de mete pye yon kote, tankou dyaman nou briye. Tout moun sou de ran pou yo ka aklame yon rèn ak yon wa k ap kontre. Lè nou ansanm, nou fè youn lòt vin pi bèl. Tout antouraj nou pran nou kòm modèl. Nou gon afinite, se li fòs nou toulède. Nou pa ka kite anyen sou tè sa separe. Nou pap ka separe, nou pap kapab. Nou pap ka separe, nou pap kapab. Nou pap ka separe, nou pap kapab. Nou pap kapab, nou pap kapab. Lè ou pa pre m gon bagay ki manke. Wè yon selilè san rezo. Ooh, lè w deplase, m ap priye san rete. Pou w ka retounen sen e sof. Lè nou pa byen, mwen pa menm gen apeti. Lè w pa tounen, menm sou kont ou m ta mouri. This is more than chemistry. This would last infinitely. Nou pa ka kite anyen sou tè sa separe. Nou p ap ka separe, nou p ap kapab. Nou p ap ka separe, nou p ap kapab. Nou p ap ka separe, nou p ap kapab. Nou p ap kapab, nou p ap kapab. Manzè konsa kisa yo moutre jodi a? Sa w konnen l konn chante Santorini E ti bikini Epi tout touni Tout touni Epi tout touni. Tonnè boule m challenge Santorini sa Depi w son limena Men pou fè challenge sa Fò vant ou pa fò kòk Fò bouda w pa blayòk Fò tete w pa give up. Bèl madanm mwen Lal konyen. Bèl madanm mwen Lal konyen. Anmwey kot madan Tony Lal konyen. Misye pran peyi, fè kaka dans la cuisine, comme on veut dans la vie, on fait caca. Bèl bagay kaka. It's my.